Lapolis Nasyonal Dayiti, atravè dcpj, mande popilasyon an pou yo ede yo trake moun sa yo jounen jodi a la ki enplike jouk nan zo nan sa k ap pase non sèlman nan Kenskòf, on pakèt lòt kote nan aire métropolitaine nan. Genyen ansyen senatè Nenel Cassy ke Lapolis Nasyonal Dayiti mete avi de rechèch dèyè l selon arestasyon ke lapolis fè atravè dcpj, ebyen yo jwenn pis ke mesye sa yo enplike nan destabilize on pakèt kote andedan peyi a, yo genyen akwentans yo avèk on seri de nèg ame. Se ansyen senatè Nenel Cassy, konplo kont la sûreté de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Genyen ansyen depite Kenskòf, Alfredo Antoine, ke selon arestasyon ki fèt, ebyen yo ta jwenn ke yo enplike nan sa k ap pase o nivo de Kenskòf. Se pou konplo kont la sûreté intérieure de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Kidonk, an tou se 16 avi de rechèch ke dcpj mete dèyè yon ansanm de moun, jounen jodi a la, swit avèk arestasyon ki fèt, ebyen yo vin estime ke genyen matyè pou yo pouswiv moun sa yo. N ap mande a popilasyon, silvouplè, pou yo ede nou jwenn moun sa yo. Avi de rechèch yo ap genyen pou yo sou tout platfòm lapolis yo. N ap jwenn nimewo telefòn sou yo, ebyen enfòme lapolis nasyonal Dayiti, kèlkeswa kote ke nou ta jwenn avèk moun sa yo, enfòme lapolis, paske jodi a la nou vin ka konprann ke gon sitiyasyon k ap devlope nan plizyè zòn andedan peyi a, e gon pakèt moun andedan peyi a, gon pakèt ansyen palemantè, gon pakèt otorite ki enplike jouk nan dan nan sa k ap pase la. Se pa di ke nou di ke lapolis pa kapab. Lapolis kapab e fè fas kare avèk sa ki gen la jounen jodi a. Men lè nou vin konprann tou, lè vin gen konplisite kote ke lapolis ap kòde epi tou gon lòt gwoup moun, swa ki anndan enstitisyon an tou, oubyen ki afilye avèk yon seri de gwoup gang, oubyen dè òganizasyon politik, dè ansyen palemantè, dè ansyen minis, ebyen, jodi a la li klè ke popilasyon an genyen mo pa l pou l di. Pa rapò avèk sa k ap pase o nivo de Kenskòf e Lapolis Nasyonal Dayiti, malgre ke polisye ki mouri, gen de materyèl de polis kote ke mesye gang yo, pa rapò avèk pwoblèm ki te genyen ki te tonbe anba men yo, sa pa vle di ke lapolis bat ba. Sa pa vle di ke Lapolis Nasyonal Dayiti ap bese lèbra devan sa k ap pase nan komin Kenskòf. E jodi a la nou gon lapolis tou k ap batay sou plizyè fwon nan Taba, nan Kwadèboukè, nan Tòsèl, nan Pènye, nan Gwojan, nan Kenskòf.